Prezidan Biden, m oblije tounen kote w ankò paske fwa sa a fò nou pale an granmoun. Non, bagay la pa ka konsa. Gen moun y aplike pou yo, kounye a li lè pou fè yon bagay pou nou. Prezidan Biden, lè w te ba nou pwogram nan Ayiti potko eta li ye a la. Si gon moman pou ta mache prese, se kounye a la. Paske nou bloke, nou bloke, nou pa ka fè okenn pwojè prepre. Gen moun la, Mesye Biden, ki kite legliz yo, yo pa pran pòs. Sa gen 2 zan yo pa ka pran pòs, nominasyon fèt legliz yo pa ka pran pòs, paske yo di yo pral deplase. Gen moun ki gentan bay rad yo a moun ki pap pati. Gen moun ki pa achte rad nèf. Yo pa al nan pèpè, yo pa al okenn kote, yo di lè yo rive nan mall la ya achte. Gen moun ki pa voye timoun yo lekòl. Yo di yo pral deplase, yo pa bezwen al nan peye frè dantre. Se serye, se yon pwoblèm serye li ye. Epi moun yo ret la a, y ap tann imel, y ap tann imel, anyen pa ka mache. Gen moun ki t ap gentan al nan yon lekòl enfòmatik, gen moun ki t ap gentan al nan kou, gen moun ki t ap gentan retounen nan inivèsite, gen moun ki t ap gentan al regle yon lòt bagay. Gen moun ki gen yon jaden pou l ta plante. Li konnen ti mayi a pral pran 3 mwa edmi, bannann nan pral pran 9 mwa, li pa plante l. Li di konsa l pral deplase. Se yon imel l ap veye. La kounye a nou bloke. Anpil nan nou pa t gen paspò. Kounye a, e pifò nan nou gen paspò, nou pare. Se imel la n ap tann. Fè sa w ap fè a pou moun yo. Menm si se Guantanamo pou ta mete moun yo annatandan. Si se kote w ap mete yo a k poko pare, mete yo Guantanamo annatandan. Paske si gon moman ki gen ijans la pou yo deplase, se kounye a. Fon ti leve men nou nan dosye yo prezidan. Fon ti gade bò pa nou an. M konnen w ap regle lòt bagay, men fon ti vire je w gade pèp ayisyen an. Kantite moun la ki ann atant la. Gen moun ki te gentan di, soup premye janvye 2023 a e te dènye soup yo t ap bwè Ayiti. Men yo gentan rebwè l an 2024 la la. Gen moun la sa gentan fè yo 2 14 fevriye ann Ayiti. Gen fi ki ansent la pandan y aplike pou yo a, yo di y a akouche lòt bò. Bon men timoun nan gentan gen 1 an ap mache la. Timoun gentan fèt yo gentan sevre. Avyon pral vole lòt semèn, gentan voye email yo pou nou prepare malèt, prepare sa n ap pare pou lè avyon an vole, pou nou menm nou ka vole avè l. Fè sa pou pèp ayisyen an. Tanpri frè mwen, moun w ap pran yo, m pa konnen si se yon 50 mil moun w ap pran ankò, si se yon 70 mil w ap pran, pran rès w ap pran an, pran li pou nou kapab fini avèk bagay sa. Paske kounye a la, nou sou, kè nou sou biskè, chak maten n ap tcheke email, se priye tcheke email, priye tcheke email. Non, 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 non. Di mo a pou nou ka konnen sa k ap fèt, sa k p ap fèt. Debloke mwen, debloke mwen, debloke.